sot nan zye w. E m ap di w kis, m ap di w sa m te fè mwen menm pou m fè etid mwen. M fè etid mwen pou m di w sa m te fè. Kisa m, premyèman, m te leve, paran m pa t gen posiblite pou al lekòl. M t ap kesyone wi, se lekòl mwen ki pou ta peye chè. Paske m pase anpil mizè. Sa m te konn fè? Men sa m te konn fè pou m peye lekòl mwen menm, panye ou wè moun ap pot mango a, e li m te konn fè. Lè panye a, panye a, lè m ap fè panye a avèk moun mèt banbou a, li di m konsa m ap fè 12 panye pou li. M ap fè 12 panye pou li, aprè m fin trese 12 panye pou li a, m pral trese 3 grenn panye pou mwen menm. E m pral vann chak grenn panye sa yo avèk 4 dola oubyen 20 goud. Avan pou m, lekòl mwen t ap peye 300 dola. Lè m wè sa fè m pran twòp tan, paske m pa gen tan, e nan nwit m fè sa, m sot lekòl e nan nwit m trese panye yo pou li, kounye a m vin kite l, m al aprann siye bwa. Bwa, m aprann siye. Tout bwa kay mwen sa yo, e mwen ki siye yo. M al aprann siye. Yon siye t ap vann epòk la 100 goud. 100 goud, epòk la l t ap vann. Ebyen, m ap vann, m ap siye, m ap vann jounen, siye, vann jounen pou m ka peye lekòl la. M arive, Bondye fè m gras, m te renmen lekòl. Chak egzamen m ale, m toujou, m al konpoze Laskawobas nan egzamen nevyèm, m pase. M al Sakre Kè la, m konpoze nan egzamen, nan CEP, m pase. M al bakaloreya, m reyisi. E m nan fakilte, nan dezyèm ane la. Mezanmi, m te ka, m pa t, m te ka pa t vle ede moun. Men m di non, si Bondye ban m kapasite pou mwen menm m te fè l, gen moun ki pi mal pase m. M pase anpil mizè pou m fè etid mwen, e mwen k peye l, e mwen k bay tèt mwen. Depi an 2006, se mwen k ap bay tèt mwen, e ni manman, ni papa. Pou m fè 5 gouden nan redi, gen anpil moun ki fè m abi tou. Gen moun la, pandan y ap mache, y ap konstwi la, ki fè m travay, yo pa peye m. Men mwen, m toujou pozitif. Paske, ou konn sa k fè m toujou pozitif? M ap di w sa byen. Se paske pwovèb kreyòl la di, sa Bondye sere pou ou, lavalas pa pote l ale. Moun mwen ye a, Bondye fè m sa deja, m deja sa. Wè? M ka eseye konprann. Dezobeyisans mwen ka rann mwen an reta lakay Bondye, men l pap janm retire m nan plan Bondye. M te gen pou m te al Chili, m pa t al Chili, m pran kòb la, m gaspiye l nan ede moun. Bondye ka fè m al pi lwen ke Chili. Gen yon moun ki te mande m, nan ki peyi ou plis renmen? An Frans, paske m renmen lalang fransèz anpil. M renmen an Frans, m renmen Kanada. Ha! Atansyon, ou alèz! Ok. Ou byen alèz, ou alèz? Bondye ka voye m pi lwen ke Chili. Ou wè kounye a la m apye? Se yon sèl bisiklèt, yon ti bisiklèt m te genyen, e avè l m fè etid mwen, m te frekante lekòl lise a tou. E tout tan, e avè l m al lekòl, m fè yon ti frè m kado l. Yon ti frè m kado l, m di l m pa pou li, m apye la menn. E sou sa m mache. Ou wè l sou sa m mache. Ha! Ou gen 2 moto, ou gen 3 moto, ou gen 4 machin. E mwen menm, m pa gen youn, men m ap tann lè pa m nan. E sa k fè, pa rele kritike m, pa rele joure m. Okontrè, mete men pou al pi lwen avè m. M apye. M te ka pran kòb sa a, m achte yon bèl moto, m vire, oubyen m met sou li, m achte yon bèl machin. Men m poze m toujou. Twò, pwovèb kreyòl la di, twò prese pa fè jou louvri. Sa k fè ou pa di monchè w ap ede m gen yon moto pito? M konn moute wi. Ah, m ap tann ou, m konn moute wi. M konn moute. E m p ap pran anpil tan pou m chofè machin. Sa k fè w pa di w ap fè yon lòt bagay? Pouki se rele w ap rele kritike m? W ap rele pale m mal? E m ap di sa a tout fanmi m yo k ap tande m, k ap gade m, moun k ap imilye m yo. M pa viv pou moun. E pa pyès fanmi ki te ede m nan lekòl mwen. Se mwen ki peye lekòl mwen. E pa ni manman, ni papa, ni frè, ni kouzen, ni kouzin. Tande! E ni sa kòb ki te nan pwòch si kanè m pou m envesti l la, e pa ni vòlè k bon mwen non. Se nan pwòch mwen e mwen menm ti travay m fè. Hein, travay tè, lòt travay m fè ki peye, ki fè m genyen. Piga pèsòn fanmi m ap vin di m konsa sa m fè a m pa ba, ap vin kondisip mwen yo, menm kondisip mwen yo k t ap rele m nan k t ap di m konsa e sa m fè la ba. Gade, e pa nou k te ede m peye lekòl la non. Se pa nou k te peye, ede m peye lekòl la. Pa di m anyen sa nou, sa n ap ede m. Si nou te ede m, pa di m anyen, ap di m e kondisip mwen sa w fè konsa, nou te lekòl menm kote, w ap desann valè. Non! E si m te vòlè? E si nou te wè m a yon moto? Hein? E si nou te wè nèg yo te mare m dèyè yon moto la, lage m nan, ap brile m al brile? E si nou te wè m a yon grenn kawotchou? Menm pou ti telefòn sa a wi yo ka mare w, yo ka fè w pèdi vi w wi. Wè? Ou wè sa m genyen an la? Sa k fè w pa di w ap voye youn ki pi bon ban mwen? A wè ti piti sa a, m pa gen pwoblèm, m trè rilaks sa m gen. M anfòm. E pou mwen ye a kòb mwen m achte l. Wè? Ti pantalon sa, ou wè m te fè videyo a, live la, avè ti mayo a e menm ti mayo a k sou mwen. Ou wè ti mayo sa? E pa li sèl m genyen non, m gen plizyè ladan yo konsa. Nan menm fòm sa. E pa li sèlman m gen. Se pa rele kritike m. Dakò? E pa rele kritike m. E pèmèt m salye zanmi yo k nan dyaspora ki kwè nan ede. Ki kwè nan ede. Mezanmi nou konn jan Ayiti ye. Gen moun aktyèlman menm dife l poko limen lakay li pou l manje non. Ou menm, al gad sou tab la pou wè, gad kantite manje ou genyen. Gad nan bife a pou wè, gade, gade, gade nan frizè a pou wè, nan frijidè a pou wè ki kantite manje ou genyen. E gen moun menm anyen yo pa genyen. Ou konn Ayiti. Ayiti gen moun Ayiti pou l manje se yon siklòn ki pou fèt, se yon kout zeklè wi pou l manje. Li pa gen anyen, li pa gen ni, alò, li menm plis li menm èt egal li menm. Wè li menm plis li menm èt egal li menm. Li pa gen anyen. Wè, ou menm ou gen, ou pa vle ede peyi Dayiti. Peyi a se peyi ou kite l, w al envesti lòt kote. Pa vre? Epi w ap kritike Ayisyen. Ou se kwè w se Ayisyen. Fon ti rebrase lide w pou wè. Ou pa janm al lopital, ou pa wè moun ki malad. Kè w pa fè w mal lè w wè moun sa on kwi nan men w, on kwi nan men l l ap mande lacharite bò lari a. Hein? Ma talè a la m ap gade e kòman mesye Mackenson t ap ede on ti pitit ki te pèdi 50 dola. Lè w wè ti pitit la t ap rele pou 50 dola, se konnen yo konn li konnen ki kantite kou l pral pran pou 50 dola sa w wè l pèdi a wi. Hein? Mezanmi, e pa, e pa, e pa, e kòmsi pale, e pa negatif la pou nou, ann wè pozitif la. Ann wè pozitif la, m vin la, m fè 4 mwa m ap rabne timoun yo nan leson la, avan w wè m vin fè sa a la. E mesye Mackenson li vini pou l ede m. Epi nou menm, nou menm e kritike n ap kritike m pale sou mwen. Pa fè m sa. Pa fè m sa.